Onè wi. Respè wi, oh kòman w ye la? M la, m la ti pitit, kot granmoun a w? Li anndan, w konnen l malad, m ap fè yon ti soup pou li. Ah, li malad? Enhen. Enhen, e sa fè m wè ou fè soup granm bonè sa. Enhen. Wou! Li sanble gen bon sant. Wi. Enhen. Ou wè m gen mouchwa Ayiti. Oh, ou gen bèl mouchwa. Enhen, tonton m k achte l pou mwen. A di make linyon fè lafòs, depi w pataje, n ap gen anpil fòs, paske nou se zansèt. Wè sa m di w la? Enhen, nou se lapatri. Nou gen patrimwàn anndan nou. Ou pa goute menm. Enben, bon m ba w fon ti goute paske m te gentan goute. Enben, ou genlè trè, trè sèvyab. Granmoun sa yo, depi an 84, sa estrik granmoun ou ban m la, wi. M pa bezwen prete w kiyè? Pa enkyete w, tout bagay sou kontwòl. Enben, veye w pa boule, wi. Enhen, si se ede w te ban m, m t ap montre w ti chante la, wi. Oh, enben ok. Wi. Pa gen pwoblèm. Enhen. Fò chante a bèl. Wi, yon chante yo te montre m nan kindergarten. E sa m t ap fè filo. Lè m kòmanse chante. M ap vin sou. Vwa wosinyòl m gen. Ti zwazo kote ou prale? Mwen prale kay siyèt lalo, siyèt lalo konn manje timoun. Hey, hey, mò, mò. An! Konsa la chak ou vin la, vin bay blag kounye a pa te pou manje ba yo? Non, non, ret chante a. Kontinye chante a pou mwen. E pa chante sa m t ap chante. Wi. Men kòman chante a di. Enhen, wi, chante. Ou te konnen tou, wi. Ti zwazo kote ou prale, ou prale kay siyèt lalo, siyèt lalo konn manje timoun, si w ale l ap manje ou tou. Li pa bon non. Li pa bon, manje ou tou.